Amen. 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 Nou di Bondye mèsi pou Jezi. Se sèl Jezi ki te ka fè nou santi bon konsa. Se sèl Jezi ki te ka fè nou fre, ki leve eskanp figi nou konsa. Sitou nou menm Ayisyen, kote nou sòti, nenpòt kote nou pase, yo pran nou kòm kat make. Men nou di Bondye mèsi, li retire nou nan labou, li leve nou byen wo. E se sa k fè jounen jodi a, nou la pou nou chante glwa li. Mwen menm k ap pale ansanm avè w la maten an, se nan Site Solèy mwen grandi. Petèt ou menm ki soti Ayiti, petèt se Petyonvil, Laboul, Taraz, ou te leve ou jwenn manman w avèk papa w ki voye w lekòl, ki ankadre w pou te ka sòti moun ou ye nan sosyete a. Men mwen menm se yon kout volan Bondye fè ansanm avè m pou m ka yon moun enpòtan nan sosyete sa. Nan Site Solèy, majorite timoun mwen grandi ansanm avèk yo, lavi yo pase mal wi. Se chak jou w leve se kadav w ap lote. Prèske tout jèn gason m te grandi ansanm avèk yo, tout fin mouri. Tout fin mouri. Men mwen menm, men yon mikwo nan men m. M ap preche levanjil. E lè m rantre isi a 16 an, m te ka lage kò m nan move bagay. Paske Site Solèy, se pi gwo bidonvil ki genyen nan Karayib la. E se pi gwo bidonvil, twazyèm pi gwo bidonvil ki genyen nan tout Amerik lan. Men pou Bondye fè gwosè mèvèy sa ansanm avè m, mwen di Bondye mèsi pou sa. An 81, aprè manman m fin akouche, epi l paralize. Li fè 2 zan kouche sou kabann. Se papa m ki pou fè tout bagay pou li. Imajine w yon fi ki petèt ki te nan 38 ou 39 an, ki gen 5 ou 6 timoun. Epi li paralize, li pa ka fè anyen pou tèt li. Sitou nan yon peyi ki pa bay moun ki pòv yo regle anyen pou yo. Nan yon peyi ki pa gen okenn asistans piblik pou moun ki paralize yo. Yon peyi, yo pi prè pou yo stigmatize w olye pou yo leve w. Nan yon peyi ki pòv, kote li p ap leve ni lou, ni lejè, epi l kouche sou kabann pandan 2 zan. Lè nou rantre nan liv Jan an, sitou nan senkyèm chapit lan, Labib rakonte nou ke gen yon fèt ki t ap fèt an Jerizalèm. Jezi ansanm avèk disip li yo, yo te leve, y al nan fèt lan tou. Men Labib rakonte lè Jezi rive nan fèt lan, li pa t ka jwi tout bèl, tout bon manje ki te genyen an Jerizalèm. Paske lè l rive lòt bò a, li gade, li wè kijan moun yo ap soufri. Li gade pou l wè nan ki jan, nan ki eta moun yo ye. Labib rakonte w ke Jezi te gen konpasyon pou moun sa yo. Ou menm antanke Ayisyen, èske w panse Jezi gen konpasyon pou ou? Èske w panse Jezi gen konpasyon pou ou? Petèt ou te gen dwa poze kesyon, pou ki rezon se nou? Nou poko janm vrèman pran bon nouvèl ki soti ann Ayiti. Tout nouvèl ou pran, se maten, midi, swa, yo kidnape sa, yo touye sa, yo kraze sa. Tout nouvèl ou pran, se move nouvèl. E sa k pi mal lan, maten, midi, swa, gen moun k ap chante ann Ayiti. Gen moun k ap loure Bondye ann Ayiti. Pòt legliz pa janm fèmen, men ki wòl, ki misyon legliz sa yo? Pouki se nou? Pandan Jezi rive Jerizalèm, Labib rakonte w ke gen yon nèg ki fè 38 an paralize. 38 an! Imajine w lè misye te paralize, Jezi potko menm fèt. 38 an, kote ke Farizyen yo, yo te la maten, midi, swa, yo pral nan tanp lan, yo pral fè sèvis. 38 an, kote doktè lalwa yo, yo te la maten, midi, swa, yo pral fè sèvis. 38 an, kote Levit yo, yo ta pral nan tanp lan, yo ta pral fè sèvis, yo ta pral priye Bondye, yo ta pral jene, men pandan gen yon moun ki la fè 38 an, pa gen youn ki te gen konpasyon pou li. 38 an, pa 30 jou, 38 jou. E sa k pi mal lan, chak lè zanj lan desann nan pisin nan, gentan gen yon lòt moun ki vòltije. Chak lè zanj lan desann, gentan gen yon lòt moun ki vòltije anvan misye. Ou te gen dwa poze tèt ou kesyon, pou ki rezon Bondye ap pini m konsa? Èske sa Labib di de Bondye an se vre? Paske li di ou ke Bondye se yon Bondye ki lan a la kolè. Men pou ki rezon pandan 38 an li pa fè yon kichòy pou mwen? Pou ki rezon pandan 38 an li pa pase vin vizite m? 38 an, moun vini, moun ale, gerizon fèt maten, midi e swa. Moun petèt ki te avèg, ki te gen moun ki pou lage yo nan pisin nan, yo tchoup, yo tonbe nan pisin nan, yo vin wè ankò, y al lakay yo ak kè kontan. Men li menm, lapli tonbe sou li. Solèy leve. Se moun ki pou ba l men, se moun ki pou ba l kichòy. E sa m remake anpil fwa, lè yon moun ap soufri, se pou moun nan li pa bon, men pou yon pòsyon moun li bon. Pou ki rezon Ayiti nan tout sa l ye a? Èske se lajan peyi an pa genyen? Èske se resous ke peyi an pa genyen? Èske se moun fòme ke peyi an pa genyen? Se pou pèp lan li pa bon. Se pou moun Site Solèy li pa bon. Se pou moun Gran Ravin li pa bon. Se pou pitit sòyèt yo li pa bon. Men li bon pou vòlè asasen ki nan gouvènman yo. Plis peyi a pi sal, se plis don y ap jwenn sou tèt pèp lan. Ou menm, ou ta vle pwòpte Ayiti tou? Èske ou ta vle pwòpte l tou? Li pi bon pou pèp lan rete konsa. Li pi bon pou pèp lan pa jwenn manje pou yo manje. Li pi bon pou yo pa janm al lekòl pou yo gen edikasyon. Paske lè w bezwen pou moun al boule kawotchou, se yo menm ou pral itilize. Lè w bezwen pou moun al kraze brize, se yo menm ou pral itilize. Lè w bezwen yon moun pou l al asasinen yon lòt moun, se yo ou pral itilize. Men erezman, gen yon Bondye nan syèl la. L ap pran nòt de tout sa k ap pase, tout enjistis k ap pase, Bondye ap pran nòt. E ou menm ki la, ki anndan legliz lan, petèt ou pa gen anpil lajan labank, petèt ou pa gen yon bèl machin, yon bèl kay ki pou ta atire anpil moun a ou menm. Èske ou jwenn yon vizit nan men moun ki chita menm kote ansanm avè w yo? Èske lè y ap priye, yo site non ou? Se levanjil sa ke nou bezwen preche. Se pa sèlman ap di Jezi gen pou l retounen. Tout moun konnen Jezi gen pou l retounen. Menm Satan konnen Jezi gen pou l vini. Men e preparasyon an? E preparasyon an? Kote n ap mete l? Kote n ap mete l? E lè Jezi retounen tou, konbyen moun k ap transfòme pou vòltije al jwenn avè l anlè a? Èske lè w kanpe devan Jezi, li pa pral di w, chyen mete w deyò, m pa t janm konnen w? Lè sa a, ou pral di, Seyè, men m te konn preche. M te konn mache priye. M te konn fè 21 jou. M te konn fè 21 jou Salomon, 21 jou Estè, 21 jou David. Epi Jezi ap di, men m pa t janm konnen ou. Paske tout 21, 40 jou w ap fè yo, se lajan w ap ranmase. Kisa w fè ansanm avèk yo? Gen yon moun nan mitan nou ki t ap soufri. Gen yon moun nan mitan nou ki te grangou. Gen yon moun nan mitan nou ki pa t menm ka peye telefòn li. Kisa w te fè avèk tout lajan sa yo? 38 an. Sèl, abandone pou kò l, san sekou pèsòn. Epi Labib di w, Jezi rive Jerizalèm. Epi lè l rive, pandan anpil moun ap fete, ap banboche, ap byen manje, epi zye Jezi fikse sou nèg la. Jezi wè w tande. Jezi wè w tande. Menm lè pyès moun pa wè w, men Jezi. Kesyon m ta poze tèt mwen, èske se pa Bondye menm ki te kloure misye kote l te ye a? Se dekwa pou l te ka revele mechanste ki nan kè lèzòm. Anpil fwa, kè anpil moun kontan paske tout moun gen menm mwayen. Lè w pral vrèman dekouvri Mechanste ki lakay lèzòm, se lè yonn ta gen pwoblèm nan mitan yo. Se lè yonn ta tonbe nan mitan yo. Èske jenou Bondye ba w la, ou pral itilize l pou moun sa a desann pi ba, oswa w pral itilize l pou di Bondye gen pitye ak mizèrikòd pou li? Pafwa, gen moun ki gendwa fè yon peche, nou kouri, nou di, Seyè, li merite sa l ap sibi an. Kòmsi nou menm, nou pa gen yon grenn zanno òfèv lakay, zanno an nò lakay òfèv. Ki wòl nou? Ki responsablite nou antanke legliz? Misyon nou sou latè, se pou nou reveye tout moun k ap dòmi. Misyon nou sou latè, se pou nou bay lebwa avèk moun ki tonbe. Misyon nou sou latè, se si yonn nan mitan nou, li pa gen ase kapasite, se pou nou leve l an dignite. Se pa nou menm ankò ki pou toupizi l, ki pou pran avantaj sou li. Epi apre sa pou n di, m te wè sa pou li wi. Men sonje, pwovèb lan di, baton ki bat chen blan an, se menm baton sa ki pral bat lè bab kanmarad ou pran dife, ou menm. Pa janm foure bouch nan bagay ki pa regade w. Bondye ba w bouch pou manje, pou pale, epi pou loure. Bondye ba w bouch pou manje, pou pale, epi pou. Si bouch sa ou sèvi avè l pou modi lòt moun, sonje ke lòt moun gen bouch pou modi ou. Gon pwovèb ki di, kou pou kou, Jezi ri. Men sonje ke Jezi te di sa tou. Li di konsa, tout sa yon moun fè sou latè, w ap peye l sou latè. Pa gen anyen ke ou fè, ke ou p ap peye pou li, paske tout sa ke yon moun fè, li gen yon konsekans. E se sa k fè manman m toujou di m, lè w rive yon kote ou jwenn tout moun ap danse sou de pye, ou menm danse sou yon pye. Pou ki rezon? Se pou w ka obsève. 38 an nan kalamite. 38 an nan detrès la anndan legliz la. Epi sa pa konsène okenn moun. Epi pandan Jezi Jerizalèm, zye l tonbe sou misye. Premye kesyon Jezi poze misye a, kisa w vle m fè pou ou? Kisa ou vle mwen fè pou ou? Men nèg la ki te fè 38 an, petèt gen anpil moun ki t ap moke l, anpil moun ki t ap pase l nan rizib, petèt li panse se nan rizib Jezi vin pase l tou. Petèt li panse se blag Jezi vin fè sou li. Li di, Seyè, chak lè zanj lan desann nan pisin nan, m pa gen okenn moun ki pou lage m. Men èske se kesyon sa ke Jezi te poze l? Kisa ou vle mwen fè? Gen moun ki gen anpil renome, y ap jwenn kòkòday yo ki pral lage yo nan pisin nan. Men gen moun tou, si Jezi pa entèveni, kote l kloure a, se chyen k ap manje l. E sa m renmen an, Jezi pa t al kote doktè lalwa yo, ni Farizyen yo, pou l te mande pèmisyon pou l te entèveni. nan kalamite, nan detrès amè ke ou ye a. Jezi pa bezwen pèmisyon nan men pèsòn moun pou l entèveni. Menm kote l di misye, leve, kanpe, pran kabann ou, epi mache. Nan jou saba a, se jou de gerizon. Jou saba a, se jou de delivrans. Jou saba a, se jou pou glwa Bondye manifeste nan mitan pèp li a. Ou konn sa ki fè m etone? Pandan 38 an misye te fè chita bò pisin nan san ke okenn moun pa t ede l, pa t janm gen yon moun ki te di anyen. Men kou Jezi fè misye leve, pran nat li, mache, tout Farizyen te gentan la. Men, Jezi, kòman ou ka fè bagay sa nan jou saba a? Ou te ka atann yon lòt jou. Men se sèl jou sa ke Jezi te genyen. Sa k pou di w, si l pa t gen misyon pou l t al yon lòt kote, pou l t al fè yon lòt mirak. Gen kalamite w ye, ou pa ka tann yon segonn ankò. Bondye te kite misye fè 38 jou an, se paske Bondye konnen ki kote, ki fòs misye te genyen. Men l te ka pa t ka fè 39 an, wi. Li te ka pa t ka fè l. Tout fòs li ta fin afebli. Petèt li gen dwa panse, li di sa se dènye jou zafè. M pral pase a lenfinitif. Epi Jezi, ki sonde kè, ki sonde ren, ki sonde mwèl, li konn tout sa k ap pase nan panse misye. Epi l di, jodi a, se jou pa w la. Jodi a, se jou pa w la, leve, kanpe, mache. Gen nan pwoblèm ou ye, e pa tout moun ki ka ede w non. Gen moun ki ta vle ede w, men li pa gen kapasite pou l ede w. Gen moun ki ta vle priye pou ou, men ti priyè l lan tèlman wòwòt, se lè l fè priyè sa pou ou, dyab ka kase kou l. Gen moun k ap priye pou ou, se ou ki ta sipoze priye pou yo. 38 an nan kalamite, men jou pa l la te resi rive. E lè nou rantre nan Jan 9, Labib rakonte nou, gen yon jèn gason ki te fèt avèg. Ou konnen sitou nan kominote kote ou soti an Ayiti, depi yon moun ou paralize, yo p ap janm adrese w ansanm avèk non ke paran w ba w. Yo toujou atribiye l ansanm avèk sa ke w ap andire an. Pa egzanp, gat lè kokobe a, gat lè bwate a. Yo fè w pa parèt tankou si se moun ou ye. Yo stigmatize pèsonalite w. Yo stigmatize karaktè w. E yo menm stigmatize ou menm tout antyèman. Men pandan Jezi ap pase, epi l wè jèn gason an, kisa Jezi fè? Nou konnen kisa l fè. Li touche misye, epi li ouvri je l. Men anvan misye te resevwa gerizon sa nan men Jezi, pa t gen okenn moun ki te di anyen. Men kon Jezi ouvri je jèn gason an, se lè sa yo kòmanse kesyone. Voye dèyè manman, voye dèyè papa, èske se vre li te fèt avèg la? Èske se vre Se Jezi ki te ouvri zye l. Sa m vin di w maten an, pa okipe w de moun k ap kesyone e ni k ap pale. Paske sa Bondye fè a, li fè l nèt. Sa Bondye fè a, li fè l nèt e pa gen okenn moun ki ka defèt li. Paske si Bondye t ap mande pèmisyon pou l te fè yon kichòy pou ou, lè konsa, menm gerizon sa, menm delivrans sa, li t ap gentan mennen w anba tè anvan l menm fèt. Ou pa wè ann Ayiti, pou yon moun pral pati, li pa ka di sa menm avèk yon bon zanmi l non. Menm yon paspò yo wè nan men w, yo vle manje w wi. An, ou pral pati, ou pral kite nou nan Site Solèy, ou pral kite nou nan ma labou an, ou pral monte avyon, ou pral manje poul mouri. An, se sa w pral fè, e nou menm? Sa w tande an, si Bondye pa kanpe ansanm avè w, yo keyi w depi anlè. Men erezman, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Jèn gason an pa t ka wè Jezi pou l te vin di Jezi, gen pitye pou mwen. Men dèske Jezi te wè l, Jezi apwoche l, epi Jezi te ba l sa l merite a. Nèg ki paralize an pa t ka kouri pou l vin jwenn Jezi, pou l te vin mete ajenou nan pye l, men Jezi t al jwenn li e Jezi te mete l kanpe ankò. E ou menm, nan sa w ye a, Jezi ap pase vin vizite w. Jezi ap pase vin vizite w. Lè m t ap grandi ann Ayiti, bagay yo te tèlman pa t bon pou nou, menm fanmi te abandone nou. Manman m te chaje sè, yo chaje pitit, nou pa t janm konn vizaj yo, paske se Site Solèy nou te grandi. Sa k pi mal lan, manman manman m mouri, yo voye nouvèl la Pòtoprens. De sè manman m yo, yo pran machin y al Okap, y al nan antèman, yo pa menm vin di manman m. Se yon nyès nou, yon nyès manman m ki wè kijan kou an di, epi l kouri vin di manman m men sa k pase. Epi l lage yon tchotcho nan men manman m, manman m al Okap. Lè l rive, antèman gentan fin fèt wi. Yo mete manman l nan twou an dèyè do l wi. Ebyen, men kounye a manman m se referans fanmi an. Yo pa ka dòmi pou yo pa tande vwa l. Yo panse se konsa l t ap fini. Pa janm gen moun ki rete sou jenou l pou l mouri san ke pou l pa wè gras Bondye devèse nan lavi l. Pafwa, lè yo rele, m di manman bay, e pa janm repete kisa yo te fè w. Se Bondye ki te fè l konsa menm. Se Bondye ki te fè l konsa. Se pa ou menm ki te chwazi pou te pòv. Se pa ou menm ki te chwazi pou t al viv nan Site Solèy. Men di Bondye mèsi ou antre avèk 7 jèn gason nan Site Solèy. Yonn pa soti vòlè. Yonn pa soti asasen. Yonn pa kenbe zam nan men yo. Yonn pa touye moun. Se gras Bondye. Yo menm, se vre, yo gen pitit yo ki doktè, ki avoka, Ou konprann, ki fè gwo klas. Men nou menm, nou gen Jezi. Nou gen jenou. Nou gen lapriyè. Ebyen, pou Bondye montre se li menm ki Bondye, li fè manman m rantre isi lè l gen 60 an. A 60 an, li rantre, epi a 66 an, li kòmanse travay. Gentan pa tande. 66 an, se laj pou l ta kisa? Se lè sa li menm li kòmanse? E ki sòt de travay? Avèk ti granmoun. Sa vle di on ti granmoun ki pral pran swen on lòt. Konbyen kòb li fè New York? 290 dola chak semèn. Pa menm 300 dola. Ebyen, anvan ke li te gen 76 an, l antre 11 moun New York. Twa pitit, 11 pitit pitit. Kisa Bondye pa ka fè? Mwen menm ki kite Site Solèy a 16 an, ki rantre isi, nan mwayen 2 wi m sòti an Ayiti. Men m di Bondye mèsi m sòti nan mwayen 2. Se kounye a m ap pale, e mwen pou ta di yon moun m pa fè inivèsite m an Ayiti. Gen moun m grandi ansanm avèk yo, menm non yo, yo pa t ka ekri. Bondye rantre m isi, men kounye a m sèlman gen 3 klas ki rete pou m gen 3 metriz nan men m. Site Solèy se dezè a l te ye. Se yon preparasyon l te ye pou sa bon, pou Bondye te ka fè m devni moun mwen ye jounen jodi a. E ou menm ki nan dezè a kounye a, èske w ap kouri? Èske w ap di, bon, m bay vag? E si w bay vag, ki kote w pwale tou? Ki moun ki ka sekoure w lè w bay vag la? Ou p ap janm ka rantre Kanaran si w pa pase nan dezè a. Jezi ki te Jezi, lè te sou latè, li te mizerab, li te pòv. Pou l te peye enpo, se nan bouch yon pwason l te voye Pyè al dèyè kèk ti monnen. M vin di w maten an, zye Bondye fikse sou ou. Pa fè yon pa. Yo mèt pale, yo mèt kritike, pa fè yon pa. Yo mèt di sa yo vle. Men sonje ou menm, kiyès ki rele w. Sonje kiyès ki di w vin swiv mwen. E moun w ap swiv lan, se li menm ki towo a. Moun ke w ap swiv la, li poko janm pèdi yon pari. Depi m piti, Satan te vle pete fyèl mwen. Men m la toujou wi. 38 an. Lè m gen 4 an, gon manbo fè m sot sou yon kay 4 etaj sot tonbe anba. Men m grafonyen, m pa t grafonyen. Epi apre on mwa, se fyèl manbo an k pete. Lè m gen 10 an, m sot tonbe nan yon pi tèt anba. Plen dlo. Mwen desann, m monte, m desann, m monte. Lè m pral desann nèt la, Bondye voye yon zanj mete m deyò. Men m la toujou wi. Ou p ap fè yon pa toutotan ke lè w poko rive, paske tout cheve nan tèt ou kontwole. Ou mèt rantre anndan mòg la. Jezi gen kapasite pou l mete w deyò. E se diferans sa ki gen ant Jezi e Satan. Satan pran w boutèy wonm Babankou, li bay ou. Pou 3 peni wouj, li twoke ou. Men Jezi, se anba zèl li, li kache ou. Se anba zèl li, li kache ou. E Labib di w, lè ènmi an voye dlo pou l inonde w, Jezi menm li vole avè w. Ki moun ki ka mete do w atè san ke l pa mete do Jezi atè anvan? E ki moun ki ka mete do Jezi atè? Ki moun ki ka mete do Jezi? Èske gen yon moun nan syèl la? Gen yon moun sou latè? Gen yon moun ki anba latè? Gad on Bondye m ap sèvi. Gad on Bondye m ap sèvi. Zanj yo ajenou byen ba w, Seyè m adore w. Gad yon Bondye m ap sèvi. N ap sèvi yon bon Bondye. N ap sèvi yon Bondye ki fidèl. Yon Bondye ki veyatif. Yon Bondye ki pa pran presyon nan men pèsòn moun. E dènye pawòl m ap di w anvan m al chita. Sa k avè w la, li pi fò pase sa k avèk mechan yo. Jezi okouran de tout konplo yo. Jezi okouran de tout. Jezi okouran de tout. E se sa k fè lè w fèb, li menm li fò. E fòs li ki nan ou menm nan, li fè w vin fò tou, menm lè ke ou fèb. Lè ènmi an panse nan jou detrès ou yo, nan jou kalamite w yo, nan jou eprèv amè w yo, li pral kouri vin pran avantaj sou ou. Epi se lè sa a Jezi pral parèt. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Sa se pitit mwen li ye. Jezi p ap twoke w non. Jezi p ap bay ou non. Jezi ta pito bay lòt moun pou ou. Se sa k fè mwen vle rete fèm. Se dekwa pou lè Jezi retounen ankò, pou l di, Filemon, ou te pase anpil mizè sou latè. Ou te soufri anpil pou mwen. Vin rejwi ansanm avè m. Èske ou menm ou vle rejwi ansanm avèk Jezi tou? Èske ou vle rejwi ansanm avè l tou? Ebyen, ann kanpe sou de pye nou pou nou ka priye. Seyè, twonpèt la prèske sonnen e ou prèske retounen. M ap mande ou, Seyè, pou tout moun sa yo ki pran desizyon pou kanpe sou de pye yo, bon Papa, pou yo di wi, yo vle rejwi ansanm avè ou, pou ka sele yo kounye a ansanm avèk Sentespri ou. Ekri non yo tout nan liv ki bay lavi an, Seyè. E lè w va retounen ankò, ou va rekonpanse yo avèk imòtalite. Se pou non w glorifye, se pou non w beni detènite an etènite. Nan non Jezi nou priye w. À lui seul l'honneur, la gloire, la magnificence au siècle des siècles. Amen. Le Fils de Dieu vint sur la terre mourir pour moi, car il m'aimait. Est-il de plus profond mystère d'amour? Ah, m te bliye fini ansanm avèk temwayaj la. Ban m yon segonn. Pandan manman m fè prèske 2 zan kokobe, epi yon jou maten vè zòn 4 è di maten, li fè yon rèv. Li wè se yon moun ki parèt ki di, Madan Apolòs, jan w te konn pèsevere, pou ki rezon w pa al legliz? Epi li di moun nan, m fè prèske 2 zan kouche sou kabann lakay mwen kokobe. Se mari m ki fè tout bagay pou mwen. Moun nan di manman m, leve, mache al legliz. Epi lè manman m leve, li rakonte papa m rèv lan, papa m ta pral nan kowòt di maten, papa m gentan ale. Epi manman m leve nan menm jou an, li mache, li met rad sou li, l al legliz. Men sa Bondye ka fè. Men sa Bondye ka fè. So ou menm k ap sèvi Bondye, konnen Bondye w ap sèvi an li fidèl e anyen pa enposib ansanm avè l. Sa Dye ka fè, sa Dye ka fè, zye poko wè l, zòrèy pa tande sa Dye ka fè. Li fò, li gran, e li pwisan nan kè. Zye poko wè l, zòrèy pa tande sa Dye ka fè. Sa Dye ka fè, sa Dye ka fè, sa Dye ka fè. Sa Dye ka fè, zye poko wè l, zòrèy pa tande sa Dye ka fè. Li fò, li gran, e li pwisan nan kè. Zye poko wè l, zòrèy pa tande sa Dye ka fè. Chè frè e sè, kisa pou nou di Bondye pou mesaj sa? Oh, Letènèl voye mesaj pou nou. Li voye benediksyon an abondans pou nou. Se pou nou toujou rete nan pye Bondye. Pastè Philemon, ke Bondye beni ministè w e Bondye kontinye beni fanmi w, beni fwaye w. E mèsi pou mesaj sa avèk ranpli de temwayaj, de temwayaj vivan. Se pa temwayaj ki ekri, se pa li n ap li yo, de temwayaj vivan. Ke Dye beni ministè w, Pastè Philemon. Nou pral bese tèt nou pou lapriyè. Etènèl Papa nou ki nan syèl la, nan moman sa, nou remèsye w pou se bo mesaj ke w te bay mesaje a, pou te delivre bay pèp ou, Senyè. Non sèlman nou menm ki nan sal la, nou tande de temwayaj vivan, e frè nou yo ki sou liy rezo sosyo yo, yo tande de temwayaj, e ke temwayaj sa a rive jis nan demen yo, nan mezon yo, nan kè yo, e ke konsa yo va konnen se Jezi ki konn delivre, se Jezi ki bay lavi. Nou di maintenant que la paix de notre Seigneur Jésus, l'amour du Dieu le Père, la douce communion du Saint-Esprit, soit et demeure dans nos cœurs pour toujours, éternellement. O non de Jezi, amèn.